Mwen toujou jwenn kesyon sa tout tan. Jodi a mwen deside reponn e ba nou sekrè son mwen, ba nou sekrè ki pedal m itilize. Paske nou toujou ap di m, Ralph, nou ta renmen konnen a ki pedal ke w jwe, kòman w fè sonnen konsa, nou ta renmen konn son Ralph Condé a. Ebyen, fò m di nou ke lan son gita pa gen sekrè, paske chak moun gen son pa yo, ok, paske chak gitaris pa itilize menm gita, chak gitaris pa pèkite kòd yo menm jan, chak gitaris gen yon son. E son m pa ka di nou, son an se pa lan pedal la li ye, men son an se lan jan ke ou met men w sou gita, se jan ke w, jan ke w, m ka di ke se feeling ke w met lan dwèt ou, se, son an se la l sòti dabò. Donk son an se lan ou menm li ye. Donk sa vle di ke ou ka toujou eseye rekreye son Ralph Condé a, men sa pa vle di ke w pral gen menm son avè l, paske chak moun inik dans son genre. Chak gitaris inik dans son genre. Men, kòm nou mande m yo, nou ta renmen konn a ki pedal mwen jwe, kòman m fè sonnen konsa, ebyen jisteman, se pa yon sekrè, jodi a m pral devwale nou a ki pedal ke m itilize e a ki son ke mwen jwe e kòman m fè son m yo. Premyèman, m ap di nou ke mwen gen diferan pedal, ok. Gen de fwa nan studio, m itilize de plugin. Plugin ke m itilize ki meyè se Neural DSP yo. Se menm konpayi sa ki fè Quad Cortex. Donk, gen anpil plugin sa yo ke m itilize, sa depan de sa m ap fè. Si m vle fè yon bagay byen vit, m itilize l. Men defwa tou, mwen konn itilize an Quad Cortex, ok, ke mwen genyen. Defwa m itilize AX8, ki se yon lòt Fractal Audio, se yo ki fè pedal sa tou. E defwa m itilize analòg tou, depandaman de sa m ap jwe. Lan live li diferan, pafwa mwen jwe a dijital, pafwa mwen jwe avèk analòg. Men jodi a mwen vle prezante nou ti pedal konpak sa, ok, ki gen tout efè ke w konnen yon gitaris ka bezwen. Rezon ki fè m fè ti konpak pedal sa, se paske li mye pou vwayaje, ou gen, ou vwayaje pi light, sa vle di ke ou pa bezwen pete yon, ou pa bezwen pote yon gwo pedal men lajè, ok, sitou kounye a la nou konn wè ke dèfwa lè mizisyen ap pase lan avyon, yo konn bay anpil pwoblèm si ou gen twòp bagay w ap pote. Ebyen jisteman, ti pedal sa se yon ti pedal ke m fè, ki pou live, ki gen tout son ke w konnen ki genyen ladan l. Men li trè konpak, li trè piti. Men pa gade sou size la, paske se yon ti pedal move ki gen tout son ke w konnen ki genyen. Ok, mentnan, ban m montre nou ti pedal sa ke mwen fè a spesyalman pou live e pou m ka vwayaje. Lan pedal sa n ap gade premye siyal la, li vini lan yon ti wawa, sa se yon ti mini pedal, e sa se yon wawa. Sa se yon mini Cry Baby ke li ye, li trè bon. Apre sa nou jwenn yon octaver, ok, yon octaver. E sa li menm, li se yon overdrive, konpayi sa se yon konpayi ki an Ewòp, li rele Audix Overdrive. E sa se yon flashback mini delay, sètadi ke se TC Electronic, TC Electronic se yo menm ki fè meyè delay, meyè efè, meyè sitou reverb delay, yo trè bon nan sa. E sa li menm li se yon multi effect ki gen tout bagay ladan l ki rele Valeton. Men sa se vèsyon Valeton GP100, ok, GP100. E sa se yon multi effect ke li ye. Donk, jan n ap gade a la, se yon konminezon de analòg avèk dijital ke m fè ansanm, ke m mete nan yon ti konpak pedal ki gen tout efè ke w konnen yon gitaris ta sipoze ka jwe. Donk kounye a, ann pase ban m fè nou tande son chak pedal sa yo. Ann al gade. Jan nou ka wè l la, la mwen gen Fender mwen la, sa se youn nan Fender ke m renmen anpil, sa se yon vintage Fender custom ke l ye. Sa se yon gita ki fèt lan ane 1970 yo. Ok. Donk se yon gita ki trafike, kon nou ka wè ke li gen pick-up nòmal ki vin avè yo, plis li gen yon lòt pick-up ke m jwe distortion overdrive. Sa se yon custom ke l ye. Ok. Donk, jan nou ka wè la, sa se son mwen ke m pa gen okenn la, ke m pa gen okenn efè ladan, se yon son ki dry, ok. Sa se son nòmal mwen senp. Donk sa se si m ap fè nenpòt akonpayman, m ap graje. sa se son akonpayman mwen. Lan premye siyal la, nou pral jwenn wawa, sa se wawa, si m met wawa, n ap wè. Sa se wawa. Lè nou gen wawa, fòk wawa toujou vini avan. Nenpòt pedal nou genyen, depi nou gen wawa, se wawa ki premye siyal la. Fòk nou mete wawa an premye. Ok? E apre sa, nou jwenn yon octaver, ki se yon, sa se yon bwòs octaver. E defwa lè m ap fè solo, mwen. Alò, m pa itilize l tan, depandaman de kisa ke m ap fè. Ok? Aprè sa, ou jwenn youn nan meyè pedal ke m renmen, se ODX la. Sa se yon overdrive. Men se yon overdrive ke w gen dwa fè overdrive e distòsyon an menm tan, depandaman de sou pikòp w ap mete l. Pa egzanp, si m ap jwe sou sa. E si m mete l lan anba nèt, lan lòt pikòp la, ou wè li gon son distòsyon. Donk, pa egzanp, e mwen konbine l avèk TC delay a, ok? Se li menm ke m itilize ansanm avèk TC delay a. Si m mete TC delay a, w ap wè. Ou ka fè l ba w yon son overdrive, men sa m renmen ladan l, li trè analòg, li pa sonnen dijital, paske son analòg overdrive. Se youn nan meyè overdrive ke jiska prezan ke mwen eseye, ke m renmen. E se yon konpayi ki soti an Ewòp, se an Almay konpayi sa ye, ki rele ODX, ok, nou ka tcheke yo. Donk se youn nan meyè overdrive, e nou gen dwa, m ap mete link lan si nou ta vle gen menm overdrive sa. Paske sa m renmen ladan l, ou ka, la mwen gon son ki overdrive. Mwen son sonnen. E si nou vle ale pou nou fè yon distòsyon, nou al anba a. Ok. Nan kounye a, n ap avanse. Pa bliye m te di nou ke mwen genyen Valeton nan li menm ki se yon, ki son multi-effects li menm. Li son digital multi-effects. Donk, ti pedal sa, se yon konbinezon de analòg avèk multi-effects. Donk, Valeton nan, li gen tout bagay ladan l nèt. Li gen chorus, li gen distortion, li gen wah-wah, li gen phaser, li gen flanger, li gen tout kalite. Pa egzanp, la mwen gen yon son clean. Pa egzanp, si m ale, ann di ke m vle al nan yon chorus la, pa egzanp, sa se yon chorus. Chorus sa trè bon pou konpa. Donk, sa se lan Vableton, donk ke tout sa ap sòti. Jean Noël Compact la. Ankò, e sa son son ke mwen fè, ke sa son modilasyon, se prèske menm son tou. Sa se mwen ki fè l anndan l, se yon son chorus ke m melanje avèk yon flanger ki vin bay son sa a. Ok. E aprè sa nou jwenn e sa, sa se de son ke mwen fè ladan, pa egzanp sa son son djaz avèk li menm ke m te fè intro a. Jan nou te wè m te fè. Tout son sa yo, se nan Vableton nan ke l ap sòti jan nou wè ke l ye a. Ok. E ankò ki lòt son ke m ka fè nou tande? M gen plizyè son, pa egzanp, li gen son over, li gen son distòsyon pa l tou. Pa egzanp, si m tcheke sa, sa se son distòsyon pa l. Tout sa yo se nan Vableton l ap sòti. Men, kòm mwen di w, se youn nan, m ka di ke se youn nan bèl setup ke m genyen, paske se yon ti pedal ki trè konpak, e nou menm mizisyen ki abitye vwayaje, donk nou pa bezwen vwayaje avèk yon pakèt, yon gwo pedal, men fò nou vwayaje avèk yon pedal ki gen kalite. Donk pou moun ki t ap mande mwen, gen anpil, e, donk mwen vle reponn kesyon sa pou gen anpil mizisyen, anpil gitaris, anpil elèv mwen tou, anpil lòt moun k ap swiv mwen ki toujou, yo renmen jan m sonnen, yo renmen son mwen. Donk mwen di yo mèsi pou sa tou. Men, son an, li depann de ou menm. Sa depann de jan ke w jwe gita w, fason ke w pèkite nòt ou, li gen yon pakèt konbinezon ladan l. Efè a fè pati de son tou. Men gen anpil moun tou k ap jwe efè yo pa konn kòman pou yo regle efè yo tou. Gen son an se yon bagay ki m ka di ke li trè varye. M pa ka di nou egzakteman kòman tèl gitaris fè gen tèl son, kòman m fè gen tèl son. Sètadi ke avan tou son an se lan ou menm ke li ye, li sot anndan w. Men kounye a gen manipile efè ke w ap jwe a, gen jan pou w set up efè w. Jodi a m te vle prezante nou jisteman avèk ki efè ke m ap jwe kounye a. Se avèk efè sa ke m plis jwe live, paske li pi konpak, li pi fasil pou vwayaje, li trè piti, men jan nou wè l piti a, li gen jisteman, li gen tout son ke w konnen ki egziste anndan l. Non m se te Ralph Condé, si w te renmen edisyon sa a, n ap di w pataje videyo a e swiv Ralph Condé Officiel ki se YouTube channel nou avèk Facebook, ok, pou w ka gen plis enfòmasyon, ok. N ap wè ankò nan yon lòt bèl tutorial.